Yo, sa k ap fèt guys, se Samuel Dave. Sa k ap fèt guys, se An Février. Jodi a nou tounen ankò avèk yon lòt videyo pou ou men. Sa fè lontan nou pa fè videyo ansanm. Mwen menm ansanm avèk Annie. So, Annie la jodi an pou nou kapab fè yon videyo men. Nou fè lòt videyo? Yon lòt TikTok. Yes. An nou pral fè videyo, lòt videyo TikTok. Ale follow nou sou TikTok, w ap wè TikTok nou tou lè de an li devan nou an la. Si w poko fè sa. But jodi an nou pral fè yon challenge men. Kote moun ki genyen an ap jwenn yon pla griyo men. So nou gon griyo la, nou t ap fè diskisyon kiyès k ap manje griyo a. So moun ki genyen an se li menm k ap manje griyo a. Ou pa kriye non. M pral lakay mwen avè l anyways. M pral lakay mwen avè l anyways. Sa ki nan ap. So yeah guys, ki jwèt ke nou pral fè men. So, ban mwen, se jwèt sa ke nou pral jwe, ban mwen montre nou kòman jwèt la jwe. Sa se jwèt lan ki konsa, gade, moun ki jwenn 3 ti boul ansanm nan, se li menm ki genyen men. So sa vle di si w mete 3 ti boul youn dèyè lòt, li kapab konsa oubyen li kapab tou dwat, nenpòt jan li a, depi li youn dèyè lòt, se ou menm ki genyen men. A nou gentan konn prensip jwèt la, sa se li menm, bon mwen montre nou box lan ankò. Yeah, so baby, nou pral kòmanse? Ok, n ap pase 3 fwa. Ok? Moun ki gen 3 fwa avan genyen. Ok. Alright. So nou pral kòmanse, Ann ap jwe ansanm avèk Let's do rock, paper, scissors. Ann ap jwe, talè baby. Ann ap jwe ansanm avèk koulè sa yo ki se jòn abriko an, epi tou mwen m ap jwe ansanm avèk nwa. So m ap mete li la sou Remember, I have seven. No baby, you have eight now. Oh, wait, right here. There you go. You found it. Yes, baby. You remember we went to the room? Nope. Yes. Alright, guys, so nou pral kòmanse, men. Oh, talè, baby, m fè ti move kamera ankò. There we go. Alright, nou pral kòmanse. M espere ke nou wè sa byen. Ok, sa parèt byen. Alright, m gen one. Ok, I have eight. You have eight too? Yeah. Kiyès k ap pral avan? I'll go first. Ok. Alright, Ann pral, Ann ap jwe anvan, guys. Oh, gade Ann pase l fò. Go! Oh my God! Sa w gen la? That's not fair. What? Baby, that's not fair. Baby, m pa ko, sa w gen la? M poko m ka genyen non, m di that's not fair. I know, but either, nenpòt, nenpòt, no. Gade jan l egare. Ou pa t ka mete l la? Eh? Gade jan l sòt. Alright guys, m gentan genyen premye a, tande. Babe, either way, you would have won. How? Si w te mete l la, m ta pral jwe yon lòt kote, baby. Kòman m ta fè genyen? Oh yeah. Ou genlè pa konn kontwole. Alright guys, m gentan 1 a 0 sou Ann, tande. So nou pral rekòmanse ankò. Baby, come on. Come on, baby. Mete nonm sou ou. Oh. Men. Ok, m pral anvan kounya. Paske se mwen menm ki genyen. No, ban m blan yo pito. Gade yon bagay, mesye. Ok, men, ou wè? Mwen jete youn, wi. No, I have eight. I'm trying to. 3, 6, 8. Okay. Okay, you ready? No, you first. Okay. Ou wè, on ti genyen byen fasil, pop, pop. Oh my God. Oh my God. Gade jan li gare. Baby. Sa fè la? You're gonna win either way. If I put it here, you're gonna win here. If I put it here, you're gonna win here. I don't like this game. Let's play something else. Gade jan Ann sòt. Ann jwe yon lòt bagay. No, baby, no, sa pa jwèt la ankò. Mete jwèt la la, mete jwèt la la, mete jwèt la la. Ann ale, ok, ok, ok. Ok, m pral ba l bagay. Wi, ok, sa m ta pral di. N ap rekòmanse a 0. Ok. Ou dakò? Ok. Men, pran blan yo, ban mwen jòn abriko yo. Si ou gen, w ap ban m nan manje a, wi. Ban m jòn abriko an, sa n ap fè la? Ok, guys, so nou kòmanse. Ou pral anvan oubyen mwen prale? I'll go first. Put this one right. I think, you think so? Oh yeah, I'm white. Okay. I'm white. Mwen pa wè, baby. Oh God. Si w te kite m genyen la, m t ap bat ou. M t ap bat ou pou sòt. Gade jan w sòt! Gade jan w sòt! Si w te mete l la, w t ap genyen, wi, egare. E sa ki la? Sa pandan de ret la, mi. My ball fell. Mi. Sa blan y ap fè nan men w? Eben, pa nan men w m pran yo. Lòt la t ap eseye fè koken an. Wait, you already won, right? No. Oh, okay. Okay. Mwen se bon, ou genlè fè, baby, sa ki la? Ok, m ap jwe de fwa tou. No one wins. Non, non, ann nou kòmanse. Baby, pa fè koken. I need to get my ball. Volèz. E ou menm? Bon, se sa w ap fè, se mwen k ap genyen, m p ap ba w nan jwe a. Ready? Ban m blan yo non. Ou pral anvan? No, I don't know. Ok. Go ahead. Ou fò. Ou fò. Can you be the one? No, I can't be the one. Baby, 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 ou sòt! Mwen fò gen, poko lage l, poko lage l egare. Mete l la, si w mete l la w ap genyen, w ap fè 3 la. Yeah, okay. Gade! Yeah. Gade jan l, gade! Li genlè pa gen nonm. Baby, si w mete l la, ou pa wè, ou t ap fè 3 la. Ou pa wè kòm ou pa mete l la, mwen m gen youn la, menm pwoblèm la, m tou gen yon. Gade! Jwèt sa pa bon. Nenpòt sa w met la nou ap genyen. Guys, m gentan, m gentan 1 0, tande, kòm nou te rekòmanse, ann ale. N ap rekòmanse ankò. Non, nou pa rekòmanse ankò. Men, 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 men la e blan m yo. Pran jòn abriko yo. Nou kòmanse deja. Gere sa m di w wi, pran jòn abriko yo, baby. Ok. Jwèt sa pa bon. Jwèt sa pa bon. Kounye a la, gade. Have you been practicing? Baby, jwèt pou ou, wi. Ah. Ah. Ba jwèt sa ba. Baby, ba jwèt la ba, ou pa touche manje a. Bon, e bò kote m ye. Baby, jwe. Wè si m pa gen yon kòbèy. Li t ap fè pratik avan, avan, avan. A kisa m t ap fè pratik la? Tèt mwen pa la. Ok, ok. Pa fè lè w gade m konsa. Pa gade m. Ou konnen w ap bezwen lage de ti boul ansanm. Fò m veye w. Ale non baby. Talè fò m panse. Mete l non, mete l kote w ap mete l la. M te di w ede m. Ok. Pa ede m. Wè jan l frekan. Ou wè m ap kite w genyen. Ou wè si w pa genyen la m ap bat ou. Ou pa wè li? M tèt mwen pa la. Baby, 1, 2. 3, 4. Ou genyen wi. Enben ok monchè. It's for me now, right? Se kòm. 1 a 1, ann rekòmanse. Non, yo di si nou genyen n ap jwenn manje. Non, si nou rive a, sa ki rive a 3 anvan. Ok, chak lè w genyen, pran youn, pran youn nan ladan. Baby. Can we do that though? Can we do what? Every time you win, ou pran youn. Epi ok. Ban m pran youn. Oh Bondye manman, nou pa ka fè okenn jwèt a tifi sa non. Manje a pa frèt? Ok, ann ale. Jwèt pou ou. Griyo a tou frèt nan bouch li wi podyab. Li byen gou. Ban m goute m wè. Ou genlè panse e ou k genyen gade. Li tèlman sann men m genyen 3 pou mwen. M genyen. Bon sa gwo bout la ou pran. You know what? You know what? M ap kite bout pa m nan la. Ann rekòmanse ankò. Baby, moun ki genyen dènye a la, tout manje a pou li, tande. Epi tou, jwe serye. Epi tifi a wè manje tèt li pati wi. Tande bouch ou. Ah, e pa la m t ap mete l non. But anyway, m ka genyen la wi. Si egare a pa wè sa. Poukisa lè w met dlo la l te. Paske w fin manje l. Li gou. Di w, gade kote egare a ban m genyen. Sa fè 3. Sa fè 3. So. Pa pran gwo bout la. Baby. Pran zo a. Nou p ap jwe. Manje zo a. Wouf wouf. Manje zo. Baby. Babe, I don't want it. Ouvè bèk ou. Ouvè, ouvè. Stop. No. Ou fèk sot ap rele m toutou sa m bezwen gwo. Kiss. Wè, wè, wè chen ap manje m. I'm not playing with you. Guys, wè ann gate videyo a men. Men menm. Ann gate videyo a wi. Ou ka mèt manje l, ou mèt manje l, w a gra. Manje l, ou mèt manje l. M a gra? Wi. Lè m gra m ta swete w renmen m toujou. Guys, ann gate videyo a menm. Wi, ann ki gate. Ann fè. Baby, sa pa menm yon zo non, gade vyann wi. Vyann li ye wi. Manje l. Ah, manje l tou. Guys, ann gate videyo a but. M pa t nan jwe menm, menm. Tann dat m bezwen manje ti bagay sa a. Lè w vle pase yon ti moman ansanm a mennaj ou, jwe gade, e sa, men ni, men ni, e sa, e sa vle sèlman, manje. Kwarantenn sa pa fè mwen kite manje bon bagay sa yo non. Bon, si m te manje tout. Mwen pa bezwen afè bèk. Eh? Si m te manje tout. Li ouvè bèk li vre wi. Ok. Manje. Fè videyo final nou. Guys, mèsi paske w te gade man. Se pa fòt mwen tande, ann gate videyo an, but. M pa t di m bezwen fè videyo, m te bezwen manje manje. Ou pa t anvi fè videyo? No. Ou serye? Yes. Men ban m manje a. Hey, se mi, I'm not playing with you. Ban mwen. Give my food! Kriye, kriye ankò. Kriye? Jape. Jape. E ou menm ye? Oh my goodness. Alright guys, sa fè lontan nou pa poste videyo, but m espere ti videyo sa te ede w, man. Sa fè lontan ke nou pa wè, e mwen menm ansanm avèk Anne, nou pa tèlman kòmsi wè souvan, souvan, so se sa ki fè ke nou pa fè videyo anpil. So, si w t ap gade menm tou, mèsi paske w t ap gade. Si w poko abòne, pa neglije klike bouton abòne an. Lè w fin klike bouton abòne an, klike ti klòch ki bò kote l la pou w kapab resevwa notifikasyon chak fwa ke nou menm nou upload videyo nou yo. Si w poko al follow nou sou Instagram, w ap wè Instagram nou sou lè de li devan nou an la guys. So, ale follow nou sou Instagram. Epi tou, follow nou sou TikTok tou. TikTok mwen se Samuel Dave, mete 29 dèyè. TikTok Anne se Anne Kersus. So, m ale mwen menm, n ap kwaze yon lòt fwa guys pou yon pwochèn videyo. Bye! Bye! Manje sèlman.